di w cheri, e fòk nou fè pridan menn. Ki pridan sa? Tande, tande cheri, tande m. E ou gen dwa pa gen son lari a. Mwen menm se nèg lari a m ye. Ok? E se yon raketè lari a m ye. Ok. So m pa janm demontre Noël kiyès m ye. E w ap jere m byen m konprann sa. Men, fòk m mennen envestigasyon. Ok menn paske m santi ke gon moun k ap kontwole nou menn. M sispèk sa wi. Pase ban m di w, ou wè tankou avè lè w ekri m nan cheri. Nan lè w ekri m nan, m santi ke misye ka sispèk yon bagay. Ok? Wi. Ou pa bezwen enkyete w de sa. E konn m ap jere ti bagay sa yo, m abitye jere yo deja. M abitye jere ti bagay. Oh! Bon, se mwen menm ki di w m abitye jere stil, tip de bagay sa m abitye fè yo. Se pa premye fwa. Se pa premye fwa m ap jere bagay sa yo non. Se tout tan m ap fè l. Tout tan m ap jere de nèg. Sa de nèg te ye? Ah! Men cheri, w ap pale ala w abitye, w abitye. E 4 nèg wi m te genyen. Madan bòs, madan bòs byen lejè. Madan bòs la, bon m gen kòb, bon mwen yo vin di la, e mwen k ap okipe. W ap jere blòdè. Se mwen menm k ap okipe ti blòdè yo deyò a wi. Pa tout dènye blòdè w ap jere se mwen. Pa de sa li, ti kòb m te ba ou a, e dènyeman, sa w te pran ansanm avè l? Ou konnen gen moun Ayiti, men m te voye Ayiti, epi m te gon tè bagay m t ap bare. Kòb la te itil mwen, m p ap ba w manti cheri. Bon, ti kòb pou ou wi. E ban m di w cheri, kòm ou te gentan rele m ou di e depoze w ap depoze kòb la pou mwen, jodi a m vin ba w nimewo kont mwen. Bon m ba w nimewo kont lan jodi a paske m pa t vle voye pa WhatsApp. Paske. Ou pa gen aksè an fèt. Paske ou konnen, gen bagay si Noël santi l ap santi nou nan yon relasyon vre, misye fè m anpil konfyans. Ou genlè pè. M pa pè non, m pridan. Ou konprann? M pridan paske nèg la si konnen m nan madanm li l ap touye m. E pa manti vre non. Men sa se nimewo kont mwen, men non m. Depi ou pral fin ke fè depoze kòb la. Pa kite misye wè non. Non, kite wè menm. Fò w jere sa. E poutèt sa m plis vin la, m ta anvi wè w tou, wè sa m di w la, men m pral rankontre a Noël la. A vle di, m vin la m gentan gen kontwòl misye m rele. Dòmi. M fè de, m wè se de seri rèv m ap fè, men jan m wè rèv sa yo pa ta fouti yon bon rèv. Rèv sa ye. Paske rèv sa, li gon aksyon dèyè rèv sa. Paske m pa ka konprann rèv sa byen. Ou wè menm mari m mwen pa di sa, e ou m di sa. Paske m pa ka konprann rèv la. Rèv la domine m anpil. Ou ka esplike m rèv la? Paske mwen pakèt moun kap kouri dèyè m nan dòmi, m pa ka konprann rèv la. M ta renmen ban m yon ti esplikasyon de rèv la. Trè senp. Kèt menn. Yo, ou di m yon bagay la cheri k vrèman pasyone m wi. Kòman w fè nan dòmi ou wè moun ap kouri dèyè w, ou wè yo pran w, yo pran w, moun yo kenbe w? Kenbe m menm. Fas a fas. Fuck! Vye rèv wi cheri. Ah! Depi lè m fin fè rèv sa m mèt di w m dekontwole. Menm manje vin devan m, m pa ka manje, mwen ap andire strès, menm mari m pa ka konprann mwen nan kay la. E m pa, m poko di l sa. M poko di l zafè rèv la. Men gon bagay. Paske si pa t gon bagay m pa ta ka fè kalite rèv sa. Mwen m fè yè swa m pa ka esplike kòman rèv sa m fè fèt. Shit antouka banm diw m gon bagay map reflechi avèl la e m pap ka rete non m prale m t anvi wèw tou e ou konnen bòs la gentan relem misye di gen poul vwayaje nan 2 jou e nap tann 2 jou a poun fon otèl ansanm ou wè sam diw la e Madanm bon se koko wi, m pa nan bay nan men. Dayè m di w sa deja w pa madanm mwen, n ap tchip cheri. M ap ba w, m ap frape w. W ap ban m, w ap ban m tout sa. Ban m tout sa mari m pa ka fè e blòdè a k ap fè l. W pa konprann sa m ap di w la? Gade, m ap rele w. Tande cheri. Ok bby. Pa gen pwoblèm non cheri. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap jere sa tande. M ap rele w. Ok. Dakò cheri. Pral fon leve la m depoze ti tèt kòb la pou nèg la wi. Depi m wè nèg sa, m gon chalè, m gon tansyon k monte m waww depi m wè nèg la m demante. M pa konn sa k fè sa. Epoutan nèg la byen kanpe l bèl ti gason, m pa ta ka pa renmen l non. Antouka, bon m leve m ap bon m leve pou m al depoze kòb la pou nèg la kòm li te ban m lout li pou m al depoze kòb la pou li pou m fè sa pi posib. Mesye, de tout fason, konsa bòs la te di, bòs la di, yon fwa ke nou fin met antèn sou moun nan, nou pran moun nan, imedyatman, li moun nan nan men nou, se pou nou rele l. Se lè sa l ap bay modòd li. Tout bagay sou kontwòl, sa di w. Se pa mwen, se pa nou pral fè pou ou. E egzekite lòd la epi tann, tann, tann lòd. Men m pa oblije pèdi tan non, m deja pri nan yon pakèt tan nan men la. Bon, paske se tou pa moun nan ta pran lari, lè sa. Ann ale, ann ale, ann ale. Machin nan devan an la. Gen kote, kote manzè rete epi m fè sa m ap fè. Se mwen pou li la, mwen gen mwen gen pwoblèm avè l la, mwen mèt di yo. Bòs, nou pa te kite izin non, bòs. Ou wè sa k la? Li mwen pa gade, gade. Monchè! Atchè! Yo! Sa k pase menm? Sa k pase? Monchè, jan w rele m nan la papa, ou gen pou w di m kanmenm. Pase nan fason m wè w rele m la, premye fwa m wè w rele m konsa wi menn. M wè w konn lè machin, lòt machin nan m sot pran pou ou la wi papa. Lè w te rele m nan m di w m ap vini kounye a, m gentan pase pran lòt machin nan, epi pou m vin lakay ou menn. Ok, pa gen pwoblèm. Pase nan fason w rele m nan m santi w gen pou w di m menn. E sa k fè wè m kouri vini la rapid menn m pa tann lè. Pandansetan mwen menm m gen pou m di w tou wi. Ou konnen mwen menm nan tout sa m gen pou m di w yo, fò m poze sanm pou m pale avè w. Ya, ou konnen. E fò m vin lakay ou, fò m pale avè w. Ou pa janm p ap fache. Depi w gen yon bagay pou di m, ou dwe di m. Mwen menm tou, depi m tande yon bagay, fò m konnen paske se youn nan nèg m fè konfyans ou ye. M pa ta vle anyen mete m nan divizyon ansanm avèk ou. Ou konprann brother? Ebyen, kisa nou gen pou nou pale jodi a? Sa nou gen pou n di? Monchè, e menm ti vòlè a. Menm ti vòlè a, brother. Kiyès? Kote m k ap pale m de ou menm k ap pale. Yo, ki ti vòlè sa a? Menm ti patnè ou di k rele Jano a? Ya man. Ya. Shit man! Misye ankò brother, lè misye parèt sou mwen maten an la, m te byen prese m ap soti e lè a rele m, wi m ap vin kote w. Lè mwen tann misye brother. Sa misye. Monchè, ma jodi a brother, byen prese man, pandan m pral soti misye rele m man. E lè a l ap di m konsa wi, yon bagay li bezwen di m. E kounye a m oblije fè misye antre man pou nou pale. Lè misye antre, l ap di m wi, e Atis Evens, li te wè Atis Evens avèk madanm mwen, byen anbrase, jan l wè nou an, nou pa ka. M di misye monchè, m pa kwè l, m pa kwè l menn. Paske, toutan m di misye sa, e youn nan nèg m fè konfyans ou ye brother, pa gon tripotay misye ap pot ban mwen pou m pran menn. Ou konprann? Apre sa, misye ap pale m de konplo, bagay yo fè, yo genlè anvi fè sou do m pou bay kidnapin menn. Bon sa m pa pran l menm. M pa pran l menm. Ou konprann? Omwen se ou ki te di m sa dayè m t ap kwè. Ou konprann? M t ap kwè. Men, m pa konnen. M la m ap swiv. M ap swiv pou m wè ki anba yo prale brother. M ap swiv. Paske misye gen pawòl pou l di m toujou. Ou konprann? Misye gen pawòl. Tout jounen l ap pot tripotay, l ap pot tripotay. Li ka gon son li pran kanmenm. Ou konprann? M pa ka nèg nan chwazi ap rejte nèg la konsa non. A sa ka rive nèg la gon bagay li di m ki bon, ki verite. Tandiske m pa pran l pou tout bon epoutan e aprè m ap di si m te konnen, papa. Fuck! Shit man! A vle di misye vin la, misye ap ba w tripotay sou mwen toujou man. Misye ap di w li te wè m a madanm ou man. Bon, ki rapò man? Yo pa di misye se mwen k ap jere fanmi an man. Non, e lè sa men oblije ap esplike misye man ki priyorite w gen nan kay lan man, ki priyorite w gen nan kay lan. Gad yon ti, e men misye pou mwen l vini man. Yo, jan m ap di w la, pou yon nèg m janm konn nan pale a misye yon jou non man. Se yon nèg man, m sonje lontan, epòk lè m te di w m te konn ap fè bagay dwàn yo. Epi misye te konn nan zòn nan lè m pase, lè sa epòk sa m te konn pase, premye dam m te gen ki te kite m nan, m konn wè misye ap ranje machin atè a man. E se youn nan rezon ki fè m pa t janm konn bay misye ranje machin pou mwen. Tout lè bòs m te konn gen a bòs ap di m konsa pou si m pa gen mekanisyen pou debloke yo, bloke tèl kote, m pa janm rele misye paske chak jou m jwenn y ap vin pote misye plent e w ap remake misye ranje yon machin pou nou la avan e wè machin nan debrate nan men m dènyèman. Sa vle di misye pa yon nèg ki tèlman fò vre, misye degaje l degaje l. Ki rapò e pou nèg m te ka, nèg la pa bòs, nèg la pa gen lajan, nèg la yon ti malere k ap mache. Yo mal, yo men, bon kòman ou te fè byen a misye men? Non, ebyen ou konnen, bagay yo e konsa ye, tankou ou wè lè w nan yon pwoblèm e menm jan tankou m te gentan nan lari a la, pandan se tan m gen yon pàn, epi e misye m jwenn sou wout mwen, epi e sa fè m te tou ankadre misye, misye twòp ta ansanm avèk mwen. E pandan m t ap soti epi machin mwen an pàn, epi misye depane m, m di ebyen, si nèg la depane m, misye ka travay. Epi e lè sa ki fè wè m te tou pran misye vrèman vre wè misye tou ap travay pou mwen nan machin. Shit man, fuck man! Yo man, misye still toujou ap bay pwoblèm sa la man. Monchè, e jan m di w la papa. Se pa paske, se pa paske m pran non men, se pa paske m pran. Men, sa vle di, sa fè 2 fwa misye vin ban m tripotay bòlè. 2 fwa wi men. Si m se youn nan, si m se nenpòt bòs papa, m gentan voye w ale deja wi bòdè. Yo! Bon bagay. Antouka, ou pa byen kwè nan misye. Pa gen anyen misye ap di w pou w kwè paske misye se yon nèg k ap chache yon bò. Misye m gen enpresyon misye genlè pa vle n viv. Misye pa wè n ap byen fonksyone. Misye genlè gen yon bagay li anvi fè nan fanmi an men. So pridan men yo pa okipe misye men cho misye piti yo. Misye pa yon nèg kòmsi k zanmi m. M pa konn pale a nèg la. So wè se pa pou m fizye misye wi frè. Ou wè dènyèman lè misye te pot tripotay ban m nan m kwaze a misye pou m te. Bay li piske ou se bòs mwen ou pale a misye ou pale avèm ou dim pa oubyen okipew dayè ou menm ou pa kwè si ou te kwè ou pa tap pale avèm ou jis dim sa sim te konn pale a nèg la m pa pale avèl mwen m diw mwen menm m pa konn pale a misye so m panse ke menn yo ann pase sou sa menn yo konsènan de afè kinnapin nan misye diw la papa mwen menm m pa diw sa pou kwè nan sa misye ap di sonje m te pale de kouzon nan si w wè misye pale w de kouzon nan ankò papa gon bagay ki pa mache papa. Afè kidnapin madanm ou yap pwograme pou yo pran madanm ou an fòk ou pridan wi papa. Fòk ou pridan wi frè. La fòk nou mennen envestigasyon plis. E m pral di w poukisa. Monchè, ou di yon gwo bagay la vre bòdè. Men m sonje ou te ban m yon reflèks sou sa deja. E sa fè, e pa paske m kwè nan sa misye ap di yo a 100 pousan non. Men kanmenm, M pral down nan kabès nan kabès mwen kanmenm. Paske m sonje ou menm ou te pale de avèm de afè kouzen m. Misye ankò li vini li pale avèm de afè kouzen m. E kounya menm vini avèk yon afè de kidnaping y ap prepare pou madanm mwen. E si w wè l vini avèk bagay sa konnen gon bagay k ap mal mache. Gon bagay k ap mal mache. Paske ou te fè mwen yon reflèks sou sa. Kounya li ankò bon mwen li vini tou, li vini dwat. Li di m konsa. Daprè sa l tande, y ap pwograme pou yo kidnape madanm nan. E la m di a bon. La e pa, m pa kwè a 100 pousan non, men kanmenm monchè, m gwal da sa nan tèt mwen. Tande, ban m di w ti bagay. Ou konnen m gon envestigasyon m ap mennen pou w sou kouzon nan. Yo, gen bagay m wè k pa dwat. Ok. Dènyèman, pandan m ap pase nan gran ri k plen bandi yo, men bòs la abite nan yon vilaj. Nèg ou a, yo rele l bòs. Yo, kouzen w nan, kouzen w nan kote li di w li rete a, li pa ret la vre non. Misye gen yon bèl kay wi papa, nan vilaj la wi. Yo, m pran pòz m ap pase, m pral moutre w prèv monchè. Ou konnen mwen menm m p ap fè bagay yo san prèv. Kiyès ou ye la? Oh!